sa vre. Ah, se vre, se vre. Maten, an nou gen bagay serye. Wi, kote w ap fè tès pa w la? Ann tou al fè l nou menm. Zanmi, ou mèt al jere tès pa w la la. Kòman m pral jere tès pa m nan? Sa genlè pa sèvi pou anyen bòdèl. Nou pa fè l menm kote menm. Devan pòt nèg la w ye menm. Kòman devan pòt? Sa n ap fè diskisyon nou ka pa. Pa diskisyon, ann deplase n al fè l tande men. M ap vini. Ban m al fè tès la, al fè pa w la pa pou nou menm travay la tande papa. Kòman w ap vini an? Yo! Ou te di mwen pral Sendomeng. Gen kèk pwen mwen poko pran. Ou te bay yo t ap bon vrèman wi. Ki jan de bagay w ap bezwen konsa? Monchè, m ap bezwen, m pa renmen achte kawotchou isi. E yo pa fè m, yo pa di m, yo pa di m. Ou wè ki jan bagay yo vin di? E pa nan biznis m lage. Ou konnen depi m te lage m t ap di w. Kòb la gras ou chanje biznis tout lè. Fò brase wi baz. Fò brase. Se sa. Jamila. Wi. Ou klere manman. Koze ou konnen konsa bagay yo ye. Kilè w pote kèk bèl nana nan baz la pou nou la? Ah mesye m pale avè nou deja. Sa nou trete tèt nou wi. Kilè nou bezwen m? Gen 3 grenn bèl nana la chéri. Bagay resan. Wi men manzèl pa gen anyen nan menl vre tande. Gad sal pa mennen gad. Wi manzèl m di. Wi manzèl. Ou pa ba yon bòs respè menm non. Bon kounye mwen ki gen kontwòl medam yo kounye w di sa. Mesye, se konsa mesye, m gen lontan m pa janm si vyann frèch wi. Ebyen sa w ap fè? Ou pral chèche? Gade. Kilè w ap vin avè l? Aswè a la depi m vini m ap pot medam yo pou nou. Bèl grenn nana. Bon, mesye, m wè nou rapid. M wè nou sou travay. Wi, direktè, nou nan nesesite travay la. M wè nou pa pran tan non. E tès nou avè m la, mesye. Maten, ou p ap ka avè nou non, jan m wè a. Sa k pase, direktè? E tès ou a revele ke ou bwè twòp kleren. On nèg tankou w pa kab travay yon biwo tankou isit la. On nèg tankou w k ap plede bwè alkòl tout lasent jounen, p ap ka travay isit la. Mesye nou prè? Deja monchè. Kòman si nou prè a? Jere tout bagay byen, m ap tann ou. Deja, m p ap twò rete non mesye, ban m fin bwè ti alkòl la m ale. Pa sou non. M lage pye m wi. Na wè. M ap tann ou wi. Deja. Dakò mèsi. Mesye. Mwen renmen manzè. M ap kenbe l toujou pou mwen. Fò n sou men nou. Mwen toujou di nou sa, mwen toujou sou men. Menm lè manzè ap travay, l ap fè bagay yo pou nou, sa nou gen pou n fè? N ap met kontwòl sou li, epi tout bagay ap aranje. Epi, ban m di w papa, fò w fè misye mete plis grenn nan mouda l. Nan jou yo k ap vini la, e pa ti dil bagay piti m pral fè non, m gen dyaman k ap vini pou mwen wi papa. Misye jere sa avè m deja monchè. Misye jere sa. E misye pale. Bon bòs pa an jwèt. Si w ap konsidere si m ba w travay, fich ou ap antre mal, e menm lè m ta ba w pase w ap mouri isit la tou, ou ka pase chatè epi ou fè m tonbe. Sa ki ta vle di ou menm, ou pa ladan, ou pa ladan. Men, m pa gen twòp plas isit la. Pou ta m ta anplwaye kaka kleren. Pa nan bagay sa. Oh, oh, oh. Arthur? Yeah. Sa k pase la? Kisa vle di? E pa gwòs mwen gwòs la. Oh! Kòman gwòs la? Direktè, gwòs. On gason misye wi, direktè. Gade sa pou wè. Oh, ou kwè. Kòman ansent lan men? Kòman ou fè ansent men? Sa k pase la? Enben, mesye. Men direktè, men m twouve sa enposib. Kòman pou nèg lan gason pou la pou la pou ton bebe a? M te gentan santi ou pa bon moun. Depi sou fòm tèt. Gade, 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 gade. Lè fini, se pa 4 mwa edmi mwen ki make nan bagay sa la. Ebyen, se pran direksyon pa mwen. M te gentan santi ou pa yon moun ki dwat. Depi sou fòm tèt ou. Gade jan l siw. Gade, mesye, soti mwen, soti, deble, deble, deble. Anbarase, mesye, m gen lòt moun k ap. Bagay sa enposib monchè. Mesye, m gen lòt moun ki bezwen la. Mesye, soti mwen, soti mwen, soti mwen. Ou pa wè travay m gen pou m fè la, m vin anbarase m avèk de ti, de ti valpa sa yo mesye. Kounye a la, e moun sa yo bezwen travay nan peyi a. Pandan gen lòt fanm byen kanpe, gwo mouda nan peyi a. Monchè oo. Bon. Depi w swete lè w prale, fò w fè m konnen. Non, e vini ap vini monchè. Ou konnen m pa ka fè yon bagay pou m pa mete w okouran de sa. Ebyen ok. Epi, fò baz la gen plis materyèl wi. Klè, klè. M ap jere sa. Bòn semèn. Ti mesye, ti gwòg sa pa di non mesye, m pap bwè l pwochen fwa non. Se yon ti bagay pou m distrè nou mesye. Ok bòs, sa pa twò gou. Depi kilè l te konn bwè konsa? Depi lè m rankontre nou an. Yo, manzè di l ap vini avèk kèk bannann nan Espanyòl. Yo ay cho. Mesye, ban m moute anlè a. Nou mèt tann mwen la wi. M ap kouri nou talè. Santi w kale? Ay cho. A, m ap vini. Se tou klè bòs la? Wi, se bon. Ok. Papi. Chéri. M ap pran lari a, ok. W al pran lari a, ok. Pou al Ya, m al chèche yon bagay pou m fè. Chita la. W al chèche yon bagay pou fè? M al chèche yon travay, wi. Ok. Pa fè sa, avan m pati, m ap jis di w bòn chans, cheri. Mèsi, baby. Pridan ye. Dakò, baby. Alo? Alo, madanm, kijan w ye? M pa pli mal non, e ou? Ah, m byen wi, cheri doudou. Ah, ok. Sa w gen la? Yo! Atè non. Ban m di w yon bagay. E, pa twouve m twò funny non, men. Yo, finalman, pitit sa, kote w ap pote l? M ta renmen konnen. Alò, ki kote w ap pouse l? Hein? Kounye a pa di m ou tounen fawouchè nèt. Tande, tande, m ap pale. 4 mwa gwosès, pa yon jwèt. Hein? M ta renmen konnen ki kote w ap pouse pitit sa. Pale sa w gen bezwen, pale sa w gen bezwen tande patnè. Ann pale sa w gen bezwen tande patnè. Afè bagay sa w ap di la, yo pa gen plas yo la tande. Pale sa w gen bezwen. An, travay la m te di m t ap chache pou ou a, m jwenn li wi. Ah ok mèsi. Kilè w pral avè m la? Ah, n ap wè pita pou m ka mennen w nan travay la, dakò cheri? Ban m di w yon pawòl. Sa m di w la m pa, sa m di w la m pa gen bezwen l. An, ou se kouzen m, m ap viv avè w nan menm kay, ok? Ou ansent, pou m pa eseye kestyone w pou m konn kòman w fè ansent, e w ap ri. A bon? Men, gon bagay m ta pral di w tou, pandan m ansent lan la. E, m gen parenn, m poko gen marenn non, e ou m t anvi bay marenn. Enben ok, m ap tann. Dakò, bye. Enben ok. Anvi, e fanm m ye? Monchè, retire, retire, retire pyè kou sou mwen tande papa. Misye, yon papa. A komè. Papa, epi sa k ap pran misye la menn? Men pa tande sa m di w, m gen parenn, m poko gen marenn e ou k ap marenn. Mwen k ap marenn nan? Ya. On bon ti makomè. Sa k ap pran la? Wè pandan n avèk yo. E fòse m ap fòse ri la wi. Sa k pase? Si w konn istwa pipi sa maten. Ou pa fou? Kòman m ka fou la? Ou pran desizyon. Si w pa ka fou, ou pa ka fou fèy. Ann kite sa. M a gentan esplike w bagay yo. Men, pa grav maten. Sa k pase? Bagay yo grav. Antouka, ann pale lòt bagay, m panse m ap gentan fè w konn tout sa k pase pou pipi. Enben, ann pale, si gon bagay ki pi enpòtan ou ka pale avè m. Mete m alèz. Ya. Nou pa lan pale vye bagay. Non, sa m t ap pale avè w la pa, sa m t ap pale avè w la pa vye bagay tou. Se yon bon bagay li ye, ou ansent, ou gwòs nan yon kay. M konnen m ansent, men m konnen w marenn. Ann avanse. Ann pale bagay se pou n konn kòman n pral fè la menn pou n fè mwayen pou n fonksyone tande papa. Ou gon plan? M gon plan m gentan chita la wi. Ban m plan men. Hein? Ban m plan. Mwen m di w m gon plan, m gon mwayen la pou nou pran lari a la epi pou nou. Pou nou fè kwa? Pou nou met bagay nan pòch nou. E pa m pa nan kenbe zam non baz. Pa enkyete w. Ou konnen nou pa leve nan bagay sa yo. Wi. Ou konnen? Men èske plan ki sa l ye? Manti? Ah, wow, men sa m renmen nan ou. Bagay serye di m nan, oh, oh. Anben, ann jwe pye, ann jwe pye. Monchè, ann pran lari a, tande papa. Ann jwe pye. Wi, antre. Bonjou, mesye. Mesye? Ah. Bonjour, madame. Puis-je vous aider? Oui, monsieur. Alors, je suis à la recherche d'un emploi. Je pense que je suis un bon employé de votre entreprise. Et je suis convaincue que mes ambitions et mes idées pourraient être bénéfiques. Mesye, a nou desann nou pa desann anyen. Pase la. M t ap imajine yon lòt bagay. Se pa t afè ak nan tèt mwen non. Ou konn pwoblèm ki pase la? Jan peyi sa ye la, menm lè nou gen lajan men, sa k ap pase la, li pa bon ditou non. Peyi a vin pi di. Yon sèl bagay ki nan tèt mwen la, se e dam yo papa. E dam yo. Depi kilè w te cho nan fanm konsa? Depi lè m avè nou an mesye. Pa kite bagay sa pou mwen men. M konnen bòs. Se yo pral fini avè w la. Fini? Jan m kwè pou yo la. Pa di nou sa w menm. Wè se se. M ap swiv mwen. Men. M pral wè. Wè l ap di sa, m t ap pale avè patnè a talè a. Enteresan. Men pou sa pil pale fransè sa ye? E si m konprann byen, m wè ou gen ti kalite. Men kite m di w non, isit la, m renmen lè anplwaye mwen yo kolabore avè m. Sitou lè w se fi. M panse avè w m ap antann mwen ase byen wi. Ou jis konn sa pou fè deja. Epi aprè, tout bagay nan men w. Deja ou gentan ap travay la se pou mwen. Kòman kolabore an? Bon! Kisa w vle m di w ankò pou pi klè? Lè m panse m ase pale avè w pou konprann. Epi, ou pa timoun piti. Yon bèl fanm tankou w, ki direktè serye, ki pa ta renmen fè w manyen yon pwodui konsa, hein. Oh! Jodi a, tout bagay prè. Men machin nan t ap pale de li a. Machin nan nan semèn nan m panse tout bagay ap ok. Ap tou vann li? Te gen Bèna m pale avè l deja, li poko janm di m anyen. Si apèl la pase deja, m di w bon, se mwen k ap jere tout bagay. Apèl la gentan pase. Li gentan di m nan tout bagay yo, men depi nan semèn nan moun ap rive sou mwen. Pa gen pwoblèm. E ou menm pa bliye rès bagay yo. Jere lè medam yo tou mesye. Yo prèske ateri sou mwen wi. Lè sa w ta sipoze gentan jere. Jamila pap ban nou manti. Depi w wè manzè pa jere bagay yo, m ap fòse l fini. M pa konn pèdi tan pou bagay konsa. Ou kwè se pa yon jwèt? E ou k te antre l nan baz. Pa atann ou avè l. Gen lòt baz, m ap tcheke lòt baz. Si manzè pa respekte mo l. Ebyen oke. L ap rive sou li. Poze mesye, poze. L ap rive. E l pa ka ban nou manti. Bon, tande non. Si w vle, ou ka travay depi jodi a menm. Jis jere patwon w, epi travay w lanmou, w ap jwenn ti ogmantasyon de tanzantan, san pwoblèm. Dezole, mesye. M pa di pou Antouka, m panse gen moun ki pi serye ke ou ki bezwen djòb sa a. Enben, m ap tann ou mwen menm la. Travay isit pa fasil. M ap tounen. Mwen menm, isit la, nou pa vin mele moun. Avwa ke ou nenpòt jan. M wè mesye Dubois. Wi. Ay. Fò m konprann. Tann, tann. Ay, m wè lè a gentan rive. Mesye, sa k gen nan baz? Oh. Sa k pase? Wozè, men Lady yo m poze vini. Wozè la mesye. Oh, medam, kòman nou ye? Sa n gen timid konsa, medam? Mesye, medam yo lakay nou ye. Mete nou alèz, mete nou alèz, ok? Gen bagay konsa. Ou fè kò nou piti. Kèk majda kwense kò l. Pase la, piti. Pase la, pase la. Ouvè kò, ouvè kò nou e lakay nou ye medam. Oh. Ah, m panse ou pa la. Ah, m pale tout bagay nèt avè w, pa okipe w. M panse ou pa la, ou pa la. Ah, m pale tout bagay nèt avè w, pa okipe w. Cheri, pou ki soti? Si yo travay sa pou mete li, li pa di yo se yon Yo, konsa. Salut, nou papa. Ah, Richard, mete w alèz. M konnen nou tout lakay nou, cheri. Wi, e se kwa sa fè w te mennen nou a? Di mwen. Karine, relax, m esplike w tout bagay. Ti manzè mare. Ou pa bezwen pè. W ap pale avè l? M pale avè l wi. Sa w ap fè konsa? Kisa m fè? Relax Karine. E pa manzè ban m kalòt.